Zanmi, kijan nou ye? Yon lòt fwa ankò, se zanmi w, James Eliscar ki antre lakay ou nan Vie sur Haïti. E nou la a, ansanm avè w apremidi a, pou yon lòt seri, kote nou pral pale de yon lòt tip de konsekans, e fwa sa a, ki ka petèt gen yon lòt ouvèti ladan l, nan dosye kesyon enpak kowona sou zafè imigrasyon. Konsa, rete branche ansanm avè nou, epi pa bliye abòne w a chèn sa a, si w gen kesyon, sijesyon, kòmantè, fè nou konnen. Konsa, nou va kòmanse ankò, se zanmi w James Eliscar ki antre lakay ou avèk Vie sur Haïti. Jodi a, nou gen ankò, nou gen kèlke mwa nan kesyon kowona, e l ap fè ravaj, l ap frape toupatou. E kesyon imigrasyon nan peyi ki konn resevwa anpil imigran yo, nou kòmanse wè kèk reyaksyon. E gen peyi tou ki resevwa anpil migran men ki pa twò lwen tou, nou kòmanse wè reyaksyon sa yo, ki se menm bagay. E men, jeneralman, nan dezas sa yo ki toujou pote gwo konsekans sou ekonomi an, nou toujou wè tout bagay sa yo gen yon sèl siyati. Siyati la oubyen yon denominatè komen. Siyati la ou jwenn ladan l, depi genyen souzanplwa, depi genyen ogmantasyon nan to chomaj, depi genyen yon slow economic recovery, depi ou genyen ladan l anpil difikilte nan ekonomi an, jeneralman, peyi ki resevwa anpil imigran yo toujou jwenn yon segman oubyen plizyè segman nan sosyete a ki toujou blame yo, se yo k pote pwoblèm nan, se yo k pote difikilte a, se yo menm, se yo menm, se yo menm. Donk, imigran yo toujou pran baf nan sans sa a, depi gen yon pwoblèm nan peyi ki pote, ki gen, ki resevwa anpil imigran yo, toujou gen santiman sa yo ki monte. Donk, tradiksyon an se ke pwoblèm ekonomik toujou egal a santiman anti-imigratwa. Donk, jounen jodi a avèk kesyon kowona ki voye yon vag konsekans ekonomik nan tout lemonn antye, nou kòmanse wè nan plizyè kote kijan sa ap regle. Gen peyi ki itilize imigran yo tankou zam pou yo jwenn dèzavantaj oubyen pou yo kreye leverage pou yo ka diskite kesyon ekonomik yo, kesyon politik yo avèk lòt peyi. E gen peyi tou ki, m ta ka di w, yo deja kanpe sou yon kote, ou wè ki kote yo kanpe menm. Donk, si sa fèt, e, donk, n ap deal avè yo jan yo vini an. Se ka Ewòp, kote gen peyi ki fè yo menas ke, bon, y ap ouvri pòt la, e si yo ouvri pòt la, e y ap kite imigran pase jan yo vle. Ebyen, kominote ekonomik ewopeyèn nan reponn, li di, bon, si w ouvri pòt la, n ap deal avè yo jan yo vini an. Donk, antre lè liy, si w ap li, ou ka deja wè ki sa imigran sa yo, ki tray yo pral pase sou sa k te gen deja. Oubyen si sa k te gen deja yo la, plizoumwen, santiman kòmanse ap kalme, li pral rekòmanse avèk flo sa ke, donk, se yo pote pwoblèm, se yo fè sesi, se yo fè sela. Pou lòt kote tou, kesyon imigrasyon an, li vin kreye kèk ouvèti. Men avan nou antre nan ouvèti yo, ouvèti la pral depann tou, fòk nou di, de kapasite kominote imigran sa yo, pou yo menm, pou yo gentan pran le desi, pou sitiyasyon sa a, pou l mache an favè yo. Donk, avan n tounen, avan n rantre nan kesyon imigrasyon an, ann retounen, avan n rantre nan kesyon ouvèti ki ka genyen yo, ann retounen nan kesyon de konsekans. Yon kote ki pa twò lwen, pa egzanp, sa te kòmanse fèt, petèt yon mwa edmi de sela, mwa, mwa edmi de sela, e gen youn nan Antiy ki nan nò nou yo ki voye yon avyon, donk chaje moun ladan l. Si yo mal Antiy, yo pa mal Antiy, nou pa konnen. Donk se Ayisyen yo ye, yo te imigran, yo vini ann Ayiti. Donk, ey, se frè parèy nou yo, se konpatriyòt nou yo, donk nou resevwa yo. Men rezon k fè yo pouse yo a, sa se yon rezon ke se santiman anti-imigratwa. Donk, moun sa yo, bon, e kòm si ta di w, nou deja yon pwoblèm pou yo, e kounye a vin gen yon pwoblèm ki plis, ki ajoute, enben yo debarase yo de yon pwoblèm sa ki te egziste deja. E santiman sa e pa kounye a l fèt, pa egzanp, si yon moun te ka gade nan peryòd aprè tranbleman de tè an Ayiti, nan diferan peyi. Donk, gen peyi, politik sa yo toujou ap kontinye. Pa egzanp, si w jwenn, ou ta gade sou kou yon sèk, ou jwenn Etazini te kòman te kontinye avèk bay politik sa, avèk policy pa li menm pou l retounen Ayisyen. Se enkli Kanada, e ou te jwenn ladan, ou te jwenn Bahamas, ou te jwenn Turks and Caicos, ou te jwenn ladan Dominikani, epi ale pi lwen, ou te jwenn Brezil te kòmanse rantre nan yon lojik konsa avèk peyi tankou Chili, ke yo menm, yo pa t konn abitye resevwa influx imigran sa yo ki pa sèlman ayisyen, ki soti tou Venezuela e lòt kote. Donk, yo vin jwenn Brezil. Donk, yo vin sou sans satire. Konsa, y ap debarase avèk ka ki pi ijan yo. Jeneralman, se ayisyen an, paske lè li rantre, epi bon, li pako menm gon pye atè, epi pi fasil pou deplase l ke yon lòt. Kominote sa yo pi fasil pou yo tagete, pou yo sible. Donk, ou jwenn ankò avèk pi devan, e pi pre nou la, e nan kèlke mwa, mwens ke petèt ant 6 ou 8 mwa ki sot pase yo la, oubyen petèt li ka plis, avèk siklòn ki te pase nan Bahamas, te deja gen santiman anti-imigratwa kont Ayisyen, e ou jwenn santiman sa kounye a avèk kesyon kowona, li vin ogmante. De mèm pou zòn tankou Turks and Caicos, sa a vin ogmante toujou. E Dominikani ki tou pre nou an la, donk nou deja konnen deja, sa li menm, se kòmsi son, depi aprè, nou gen pase istorik avèk lòt pati il la, nou gen pase istorik avèk vwazen an. Donk, sa toujou fèt. E, donk, avèk kowona ou jwenn sa ap fèt. E pa bliye bò kote nou la, Etazini, e pandan viris la ap fè ravaj, pandan ke nou menm n ap eseye prepare pou li, men ajans kesyon imigrasyon ki rele ICE pa janm fè yon kanpe li menm, li toujou ap mare, chache mare Ayisyen pou l voye l tounen, donk, voye nan tounen nan peyi yo. Alò ke gen yon danje ki prezante, e tout sa gen posibilite de kontaminasyon, e tout bagay konsa. Se vre, li posib ke, li enposib, nou pa ka retounen moun sa yo, men nan fason gen tout yon pwosesis pou bagay sa yo fèt, e ke anpil fwa nan peryòd de kriz, anpil nan pwosesis sa yo, yo pa respekte, e youn nan pwosesis sa yo ke nou ka pale de li byen rapid, pa egzanp, gen kesyon de lè w pran moun nan, pa bò isit, e ki pwosesis pou deplase l, e anpil nan moun sa yo, nou gen enpresyon ke yo pa menm gen sa ke nou rele due process. Yo pa menm gen chans pou yo ta menm fè kes pa yo a devan pou yo ta tande menm kri yo devan yon tribinal. Donk, se yo tout yon pòt ki ouvri. Donk, yo annik pran yo, ou te prè pou sa, pa gen pwoblèm, n ap tou voye yo tounen. Donk, yo pa gen chans ditou. Men, yon lòt kote, avèk kesyon de kriz sa a, li vin kreye yon bagay. Pandan ke gen santiman anti-imigratwa la, gen yon ti fenèt ki ouvri. E ti fenèt sa, m panse se youn nan ti fenèt ke nou ka kòmanse prepare pou nou, yon sans, eksplwate. Ti fenèt sa, li gen rapò avèk kondisyon kounye a e endistri kote anpil moun ki nan kondisyon tankou imigran ki san papye yo, ki pa dokimante yo, ke yo travay. Ou jwenn nan endistri sa yo, anpil ladan yo, se endistri ki chita sou kesyon afè manje, oubyen kesyon travay low skill, ke nan sektè ki vrèman low skill. E sektè sa yo ki pou nan peryòd de kriz sa ki vin konsidere kòm sektè esansyèl. Paske, ann antann nou, ke w vle l, ke w pa vle l, ou sipoze manje. Men pou manje, fò manje a, se pa, nou wè, anpil fwa nou wè manje a apati de makèt. Men nan, ann kite grocery store yo, ann kite makèt yo dèyè, ann ale pi lwen pase sa. Pase sa. Ann ale bò kote chan kote manje a fèt la. Donk, ou anpil ladan yo, donk, pou yo ka kenbe, anpil nan fèm sa yo, pou yo ka kenbe kou de pwodiksyon an trè ba, trè ba, donk yo oblije anplwaye anpil ladan yo moun ke yo konnen trè klèman ki pa gen papye oubyen yo bezwen moun ki low skill. Anpil ladan ou jwenn se imigran sa yo. E pa bliye avan, anpil nan, lè gen pwoblèm ekonomik, yo toujou ap blame imigran, donk se nou k pran djòb yo. Pa vre? Donk yo toujou di se nou k pran djòb, se nou k sesi, se nou k sela, donk ba yo, kite peyi a ba yo, donk nou vin pran djòb yo. Bon, ok. Men kounye a avèk kesyon kriz sa la, e sanble tab la ta tounen. Anpil fwa, e tab la pa konn tounen fasil konsa, men fwa sa a sanble tab la tounen, kote ke nou, anpil nan imigran yo vin konsidere, sitou pou sa k travay nan endistri sa yo, vin konsidere kòm travayè esansyèl. Donk, paske se travayè esansyèl, donk nou oblije konsidere yo, nou oblije kite yo la, donk, ou jwenn santiman sa plizoumwen apeze, paske ke w vle l, ke w pa vle l, fò w manje, e pou w manje, ou pa pral nan fèm nan pou w al travay di, pou w al kase do w, pou, m ta di w, pou al fè tout jounen sa ap keyi tomat, pou al fè tout jounen sa ap prepare, ap rache chou, rache kawòt nan tè, ap fè tout jounen sa ap kase do w konsa. Donk, se yon imigran k ap fè l, e anpil fwa moun sa ka san papye, oubyen moun sa vin travay sou, vin bò isi a sou yon viza travay, e ke anpil nan travay sa yo, se travay ki mande fòm bagay sa yo. Donk, ou oblije jwenn, m ta ka di w, rejwenn ti santiman sa, l oblije mete l de kote, paske kounye a la, ou oblije konsidere moun sa kòm yon travayè esansyèl. E yon lòt sektè ankò, pa egzanp, se nan sektè de sèvis. Anpil nan sèvis, anpil nan ki sa n ta ka rele low skill yo. Anpil nan moun, pa egzanp, ki nan kesyon de maintenance, janitor, moun sa yo, moun ki nan kesyon anplwaye otèl yo, tout sa yo. Anpil ladan yo se low skill oubyen moun ki nan food packaging, moun ki nan food processing. Donk, low skill, low wage sektè sa yo, ou jwenn ladan yo se imigran k ap fè travay sa. Donk, avèk kesyon se imigran k ap fè l, yo oblije yon sans tempo yo, paske, si yo pa travay, donk, sa n ap sibi kounye a la pi mal pase sa ankò. Kounye a sa, m panse avèk kesyon si nou menm, kominote imigran yo, yo kòmanse prepare yo pou fè yon kes, paske kounye a si nou se travayè esansyèl, m panse gen yon kote kounye a pou kòmanse fè yon kes pou bati, pou leve lavwa, e pou moun sa yo, pou yo menm, pou yo ka gen patou nan, pou yo ka entegre tou nan sosyete a. Se pa sèlman pou nou sèvi avè yo kounye a pandan peryòd kriz la, men travayè esansyèl sa yo, ki avni ki gen pou yo apre kriz? Paske nou konnen ke kowona p ap rete pou toutan. Donk apre kriz la, kisa k pral, kisa sa pral ye pou yo? Èske kounye a la sa pral vle di yon pi bon, pi bon salè? Èske sa pral vle di, an tèm de pwoteksyon sosyal, kisa yo pral jwenn an tèm de pwoteksyon sosyal? Èske plan kounye a pral gon bagay pou yo ba yo pwoteksyon sosyal, pou yo ba yo pi bon plan asirans sante? Èske sa pral vle di pou yo kounye a la, an tèm de lojman kote yo ye e kote yo abite, èske sa pral vle di y ap jwenn pi bon etablisman pou kesyon lojman, e pi bon kondisyon? Lòt bagay ankò, èske sa pral vle di pou yo tou, y ap gen yon estati ki, estati yo pral amelyore, estati ki pral, ke yo genyen kounye a la, e li pral amelyore, èske gen yon plan pou yon amnesti pou yo, pou moun sa yo, ke yo ka entegre kounye a nan sosyete sa a, ki kounye a, ki an kriz kounye a la, e ki konsidere yo kòm travayè esansyèl la? Èske sa pral vle di kounye a ke apre kriz la pral gen yon plan pou yo? Men, plan sa a, m panse se kounye a pou nou kòmanse prepare plan sa, pou nou kòmanse prepare kes sa, pou nou ka di, ey, travayè esansyèl sa yo, men kiyès yo ye? Se imigran, se frè nou yo, se konpatriyòt nou yo, se lòt moun ki soti nan lòt peyi ki, sa n ta ka rele Global South, ki vin fè travay sa a. Donk, ki ap travay nan otèl nou yo, ki ap travay nan kesyon maintenance, ki ap travay nan kesyon housekeeping, ki ap travay nan fèm nou yo. Donk, moun sa yo, kisa sa pral vle di pou yo? An tèm de salè, kisa sa pral vle di pou an tèm de pwoteksyon sosyal, kisa sa pral vle di pou yo an tèm de entegrasyon yo nan sosyete a. Donk, tout sa, m panse fò n kòmanse prepare fiti sa pou moun sa yo. E yon lòt bagay, nou konnen pou nou retounen nan sou premye pwen ke nou te di a pou nou fè yon rezime, se vre ke anpil nan nou ki ka fè fas a pwoblèm sa, e pa bliye tou kesyon TPS la, li te yon gwo kesyon kèlke mwa de sela oubyen kèlke zane de sela, E li pral tounen ankò. Fò n pa bliye, li pral tounen ankò. Paske an novanm, se pral eleksyon. E peryòd sa a pou jiska novanm, donk nou konnen tout bagay sa yo pral sou tab toujou. Donk, m panse se moman sa a kounye a pou nou ka kòmanse prepare nou, pou nou ka kòmanse gade ki fiti pou imigran yo, an tèm de entegrasyon yo nan sosyete, kèlkeswa sosyete kote nou ye, e kòm nou pa bò isit, n ap pale de sosyete amerikèn nan li menm, kisa sa pral vle di pou yo. E Paske imigran yo non sèlman yo enpòtan pou sosyete kote y ap viv la, men tou yo enpòtan pou sosyete kote yo kite a. Paske anpil nan yo, ke yo te soti Brezil, ke yo te soti Meksik, ke yo te soti Ayiti, Dominikani, Jamayik, anpil nan moun sa yo kontribiye a sosyete kote yo kite a. Yo voye, yo fè transfè, yo sipòte fanmi yo kote yo soti. Konsa, yo gen yon enpòtans sou tou lè 2 kote. Paske se sa k fè anpil nan moun sa yo nou konsidere yo kòm an sitwayen transnasyonal, paske kote yo soti a, yo toujou nan yon fason oubyen yon lòt, yo entegre, yo toujou rete konekte avè l e yo vle entegre yo nan sosyete kote y ap viv la. Konsa, ann kòmanse etabli, ann kòmanse fè diskisyon sa yo, ann kòmanse mete pyon sa yo, e idantifye kisa yo ye, e ke, ankò, kontinye diskisyon sa a. Si w gen kesyon, si w gen sijesyon, fè m konnen. E ankò, se te zanmi w, James Eliscar ansanm avè w nan Vie sur Haïti. A yon lòt solèy zanmi m.